Ou anfòm, w ap pale avèk nou, amèn nan Mesye, mwen ekri, mwen tris men, nou konnen mizè. Kòman eta sante Anèl ye, ou menm ki wè l? Se konsa k fè m mal men. Konn ki bagay gran frè m ba l yo men. Bon mizè. Ou konnen m pa sen pou nou men. Pou libere nou, nou konnen sa men. Donk ou pa vle di oditè Bout Date la pa. Non, mwen konnen se de prizonye, Valestin, presize pou li, se de prizonye politik. Wi, se. Eske l ap pale de prizonye politik? E, paske nou konnen te gen anpil prizonye politik, te menm tou gen de polisye. Se pa polisye, se pa prizonye politik. Lè gen, koute, Mèt Caleb Jean Baptiste, lè l ap libere moun, yon frè m, Anèl Belizaire, li pa vle moun soufri nan prizon. Li toujou di m ede. Ou te vizib nan batay ou an, tout moun te wè, ou te avoka de moun yo te. Ekoute, e pa prizonye politik, e pa prizonye politik, e pa prizonye politik, e pa prizonye politik. Mwen menm mwen temwen, fè m favè pou m pa site non. Men m ap di w gen polisye m wè. Ok. Ke mwen menm mwen te libere. Radio Mega. Men polisye ki te libere nan ki sikonstans? Fè m favè, Ismaël, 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 Ismaël. Gen de polisye k ap fè abi. Gran frè m Anèl Belizaire mande m libere. Raple m konbyen bal Anèl Belizaire resevwa kote prezan. Bon m ba w kòman istwa a pase si m vle, si m ap gen tan m pa vle. Lè yo rale pran fizye Michel Ouba, yo prete zam nan tèt mwen, m di mesye fizye m anndan geto a, si se paske m te libere nou fizye m. Yo desann zam. Yo ale yo prete frè pou yo fizye gran frè m Anèl Belizaire non pwen, non pwen, pil zam manchon. Gran frè w konnen se geto l ye tou. Li fè sa l vle a mesye si m trayi geto a. Epi m di mesye si n ap fizye mwen pou n fizye avan. Epi m pran Michel Ouba m kouvri l. Li fizye m mesye. Epi Michel Ouba pa pran bal. Yo pran gran frè m. Nou te nan mobil la, yo kraze mobil la. Epi lè m di mobil la vit mobil devan an. Men sa k ap pase nou la avèk awogans kòman nou pa pa konn pè moun, pa konn pè legliz nan bal. Epi yo di gran frè a, lefèke ou pa t di w ap pase, ale! Mwen menm, m ap mache, m ale tou. Lè yo di l ale, èske yo tire sou li oubyen yo mande l pou kite espas la? Yo di ale, tande, ale, mwen menm m ap prale tou. Epi m tande gran frè m, Anèl Belizaire, pran 4 bal. Radio Mega. Alò, li pa rete pa ka pase devan. Pandan frè m prale, m ap swiv li m dèyè. Li pran 4 bal daprè sa Biyè la di. Mesye, ban m di yon sèl mesaj. Konsyans nou pa di nou anyen. Mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste nan geto. Mwen menm wi. Entèl, entèl, mèsi paske w sove m. Ou bo m bò kou, m bo w paske w di m mèsi pou sa m fè pou ou. Men gran frè m Anèl Belizaire, se li ki te di m libere w. Men tout sa w pase yo se ankò kilè? Piske n te nan lari a, jodi a nou te Petyonvil, nou pale de Solino, nan ki entèval tout istwa n ap rakonte la, li pase jiskaske Anèl Belizaire rive pran bal e li lopital aktyèlman? Li pase pandan n fè yon mèvèy nan tout peyi a, an n di nan 4 è, al nan 5 è. Epi.